monchè. Ou konnen bagay sa, e bagay m te ka jere, monchè. Se lontan, e bagay m te ka jere. Salut! Yo, sa k gen la menm? Yo, eskize m, frè. Eskize m, frè. Vin pale w, men. Wa. Bon, pitit ou di w ap jere sa, dat sa m ba w lajan sa, pitit. Tonnè, e pa konsa, menn. Ah, pitit ou fè m. Yo, ban m di w, ou wè m di w, menn. Yo, e pa konsa yo jere bagay yo, menn. Bagay yo, fò m pale a nèg la. Men ban m di w, lajan m deyò, dat sa. Lajan deyò. Oh, pitit. Kiyès te bay lajan? Men mwen avèk ti gason la tèlman kontan la. Di m non, kòman sa ap jere? Bagay yo, se youn apre lòt. M ap pale a misye sou bidjè a. Sa vle di fò tann. Ou poko pale avè l toujou? M ap pale avè l menm. Ou pa wè m gen kòb menm ou la w ap jwe. Hey! Kiyès ki voye kòb la pitit mwen menm wi. Ban m di w ki kè wi w ap pale avè l la. Ban m di w pitit, sa w ap fè, èske ou ap tou pale avè l pou mwen pitit? M ap pale avè l pou ou. Ou pa bezwen fè moun konn afè nou mèt tou ale. Epi ok, pa gen pwoblèm pitit. Men ban m di w fè ti pran pou mwen, paske sa m pa jwenn nan longè, m a jwenn li nan lajè. Chet ou mèt ale, na gentan, ki bò n ye la menm? Kòman w fè ti bò pou ou a menm? Ti tonton an la vre pitit, li t ap pran pou pa bon. M ale, m ale. Jere sa pou mwen pitit. Yo, n ap jere sa menm. Dakò cheri. Yo, lè w wè m a misye ankò tou pa rele m menm. Dakò. Pale avè l pou mwen pitit. Ale menm, nou mèt ale. Dakò. Men mwen w ap rele a wi. Oh, m pa konprann, kòman nèt pa men mwen te ap rele, kòman sa? Oh frè, oh non monchè, oh m pase papa. Ou pa bezwen Non monchè, non, non monchè, tou eta misye. Èske ou konn sa m ap di a nèg la? Kote w konn misye frè? Yo, poze w. Sa se nèg ki rann mwen lavi enposib wi frè m. Tout kote k ap di m renmen avè l. Oh, non monchè, mwen ta misye papa. Yo m te ka pa ba w konfyans wi menn. Depi lè m wè w mete yon vye grenn zanno nan zòrèy w. Ou wè de zanno ou met nan zòrèy w menn, ou mete yon grenn zanno bagay. Oh non monchè. Yo, poze w. Non, pa tchwe avè m papa. E de misye t ap pale m nan menn. Non monchè, ou pa bezwen konnen ankò frè m. Ou pa bezwen konnen ankò. Yo poze menn. Poze w, poze w. M gen bagay pou m di w poze. Yo, m doute fòs ou papa. M doute fòs ou wi papa. Non monchè, m doute fòs ou. Pa gen anyen ou pa di m la non, kisa ou pa di m? Anben ok menn, yo, kòm ou pa vle tande m menn, kisa ou pa di m? M pap janm tande w menm ankò tande frè m. Fò poze menn, poze. Non papa. Tanpri o non frè m, non frè m, kisa ok, kisa ou pa di m? Yon bagay m ap regle, ou la w ap kraze telefòn mwen tèlman w ap sone m kounya la, men mwen. Oh, ebyen w ap bat mwen, kòman w vin sou mwen konsa la ou di m ap pede kraze telefòn ou? Epi tou men mwen, ou rele m men mwen. Men e apre sa ou pral wè m, ou pral di ou m pa janm tande w, m pa janm gen tan pou ou, e poutèt sa m te jis rele w. Ok, w ap di m ann al lakay ou avan oubyen ann ale non? Lakay mwen, m te jis bezwen konn kijan w ye, se pa lakay mwen ou prale non. Kòman m pa pral lakay ou a? Sa vle di chak tan n ap rankontre nan yon wout n ap rankontre, pa vre? Ya, bon m pa konnen, sa ka rive tou bon m pa konn nan ki ane sa fèt. Jodi a w resi anvi m? Monchè, m te di m anvi. Sa ka rive, kòman w pa anvi m nan? Kòman, poko, kòman fè w pa janm anvi m? Ou pa janm di m, cheri, ann al fè bagay. Kòman sa? Cheri, ann al fè bagay? E pa madanm ou m ye? Ou se mennaj mwen cheri, ou poko madanm mwen, ok? An bon, an e sa k fè w ap trete m eta sa a, m pa m poko madanm ou. Ok, di m sa w ap di m nan. Yo, sa m t ap di w la e de menm pou kòb la menm. Ou di m ou pa gen li, m vrèman regrèt. Ou pa gen ankò? E masisi a ou zanmi an? Men e pa zanmi m zanmi misye monchè. Koze papa. Misye te wè m. M gon bagay pou m òganize pou li. Misye nèg la wè m pa ka di menn, m pa pale a moun menn. E pa moun menm jan avè nou li ye menn. Ki kaka sa menn? Ou gen pou wè misye on pousi li ye tou wi menn. Ey m pa ka konprann nèg la li menm li entewonp pousi. Yo antouleka m ap prepare a misye kòm konnen. Ase men m pa ka konprann si misye pousi li ye. Pase misye depil wè masisi gen pwoblèm. Sa ou ka wè masisi an kachèt ou a m toujou wèl fre mwen m toujou gon bon vye rad se pa yon patnèm ki rele Dizay ki banm sa m pa tap genyen. Kounya la pou nèg la la depil wè pousi pousi li menm li cho menn. Men son nèg ki fèm kado mare sa misye toujou cho menn misye toujou gen frèchi ka pousi wi. Pa gen pwoblèm. Ou vin la ou vin manke m dega ou met men nan kòlèt mwen bat mwen non. M pa di sa non men cheri èske nou pral lakay ou a? Di wi. Non cheri nou pa prale. Kòman non an? Cheri nou pa prale. Poukisa non? pa ka konsa, paske manmi m gen yon fi, yon gason, li pa ka konsa. Imajine se ou ki tèt fanmi an, si manmi m a papi m gen yon pwoblèm. Pitit, ban m di w, si fanmi an gen yon pwoblèm, kòm m wè ou menm ou lage kò w tankou ti kalalou, men mwen menm yo genyen m kòm fanm vanyan nan fanmi an, pitit, pa gen pwoblèm. Fanmi an gen yon pwoblèm, yo mèt konte sou mwen. Ou dakò pitit? M wè w lage kò w tankou, woy! Mwen m se yon fanm vanyan, dakò, yon fanm total kapital, yon fanm ki gen fanm nan fanm li. Kyèt mesye. La kounya m brase Wendy gad sa masisi a fè. Masisi pase kaka sou mwen men Wendy pase kaka sou mwen. Sa vle di m pa jwenn kòb. E madanm mwen fò li tire sou mwen. Yo Rosie bon men. Yo sa fè lontan m pa wè w wi men. Sa fè menm 3 jou wi frè. Ou konnen m pa gen tan men sa k pase menm frè. Yo m tèlman gen pwoblèm la zantray. Monchè ou gen pwoblèm tou se pa pase m. Yo frè mwen menm la m pa bon m pa ka kache w, m pa ka kache w frè. Yo ou konn ti fanm m te genyen an? Ou wè ki ti fanm m ap di w la wi? M wè ki ti fanm monchè. M wè w lwen menn. Yo, a yon bagay m ap panse konsa, bagay depi m bagay m t ap pale w la menn. Kounye a la depi w ap pale m de bagay de bagay masisi. Mwen menm e pa nan sa m ye frè. Sa k pase menm? Yo, ou wè ti fanm nan menn? Manzè ansent la menn. Kyèt mesye. Gad nan kisa sè m lage tèt li. Li pa wè sa pou l wè se masisi pou l al fè. Tout pale m pale avè l, m pale avè l, li pa vle tande. Li pa ka fè anyen ankò. Li pa ka fè anyen. Li al wè non pou l bay tèt li se Mike. Oh Jezi. Ouh, m pa ka fè anyen ankò. Sèl pitit gason manman m konn mwen. Sèl li manman m konn mwen. Men kounya si manman m poko pran. Sèl mwen pa ka kanpe. Sa pou m fè? M oblije kite l pou pale m pale avè l li pa vle tande. Se sa pou m fè m oblije ba l vag. Manzè ansent? Wi men. Avan yè m resevwa yon apèl manzè di m l ansent. Kòman manzè ansent la? Sa vle di la kounya. Ou pral papa? Ah koze monchè, ou èske ou wè m la kounya m ka papa? Non nan eta m wè ye la min bagay mande wap mande kèk grenn moun kounya ou pral papa. Anpi men e mande m vin mande w la wi menn. Sa vle di m bezwen pou m si w pa gen pou fè m kado prete m 1000 goud. Kounye la men. M pa gen pou fè w kado men m tap gen pou prete w. M pale avè l, nou planifye, li di l ap retire timoun. Retire timoun? Wi men. Bon, bon, m gen kòb men, m gen mwayen men. Kounye la, ou ta prete m 1000 goud. M chache yon moun. Ok, ban m di w. W ap reti, ou pa gen mwayen pou w okipe yon timoun. Men ou gen mwayen pou w antere 2 moun, pa vre? Kòman yo antere 2 moun la menm? Madanm m ap mouri menm. Ou pa konnen nan lè ke yon fi ap retire yon timoun, ki kalite kòmsi zak sa ye menm? Sa yon zak malonèt wi li ye papa. Yo se vre sa pa bon, e pa sa m te swete non menn. E pa sa m te vle non menn. Men ou pat vle l, w ap kontinye pa vle l frè. Timoun nan ap ret nan vant madanm ou bòz. Dayè toulè m pa gon goud la menm. Yo, yo frè, de tout fason mwen menm, m ap tcheke yon lòt nèg patnè. M ap tcheke yon lòt nèg menn. Yo, m di w non wi papa. Pase yo, ban m di w menn. Ann serye ti bro menn. M pa gen poule e m pa gen poule de tankou moun yo di frè. Kounye la menn, m al fè kite madanm mwen fè yon timoun. Paran l te deja ap fè fòkè deja. Ou pa panse se yon pwoblèm ap ye? Si n met tèt ansanm nou tcheke bwas, nou fè l retire l frè. Bondye ap sove, ap sove madanm mwen menn, timoun nan, timoun nan bagay menn. Ban m di w, w ap tande m? Menm jan ou ka mete tèt ansanm pou retire l la, konsa tou ou ka toujou mete tèt ansanm pou okipe timoun nan jiskaske l fèt. M vire wi. Mwen menm m pa ka, m pap kapab non frè. Mwen m poko ka gen timoun kounye a non frè. Ou poko ka gen timoun? Non. Ebyen, brase pou w ka okipe timoun nan ak tout madanm ou frè. Yè sanzave sansal. M a bwè parenn. Mwen menm ki gentan merite tout sa menm. Gad chay mouda figi nèg lan kap vin pale pou l ale tire timoun. Ale papa, al kot ti Kendy. Pitit, èske w sonje ti katalòg m t ap pale w la? M pa wè kiyès non. Wouch, pitit, depi w bliye ti tonton sa m t ap di w lan, sèke w ap bliye tout bagay nan vi w. Ou ka pa reyisi wi, pitit. Oh, pitit pa reyisi. Ban m di w, ou pa sonje ti tonton lè m te rele w lè w te vin lakay lan m t ap pale avè w, m te di w konsa m gon ti tonton m wè nan zòn nan. Ok, pitit. Pitit pou m byen di w, ti tonton sa. Ou bon sou li. Li frajil wi. Ti tonton an frajil wi. Ban m di w, m kwè pitit pandan m chita anba a, Anba bò ri 29 lan. Lè w te fin rele m nan? Yeah. M kwa, ou konn bagay lan pitit, lè m te fin rele w lan. Ti tonton an gade, yeah, m kwaze ti tonton an. Tonton an vin sou mwen konsa. Nan la, mwen menm m panse se reponn li vin reponn mwen paske se sa m bezwen. Oh! Ti tonton an fè m plis renmen l, li frajil. Mwen m sou masisi, m pa wouze konsa. Pou Miki arete l di konsa, oh, ti jenòm nan ke chire krèk li mesye. Miki sa li menm, li pa bon menm non mesye. Kilè l bezwen kouche tout ti jèn nan zòn nan mesye l bezwen pase sou li mesye. Wouch pitit, ti tonton an fè m plis renmen l. Wè chak fwa l ap fè yon aksyon awogan sou mwen, mwen plis renmen l. Gade ti tonton an pran yon boutèy pitit. Li kraze boutèy la l ap vin sou mwen. Se kèk moun, wouch, e kèk moun m pa konn kote yo sòti avèk ti sè m nan pitit ki vini nan kwen ki kenbe ti tonton an, y ap peze ti tonton an. Sa tèlman fè m mal pitit jan y ap peze ti tonton an, m santi wouch. Kòmsi se ou y ap peze. E mwen y ap peze. Men bon m di w yon bagay tou. M sansib pou ti tonton an baby. Bon m di w yon bagay tou. Ou bouzen anpil wi. Ah! Bouzen, bouzen se, bouzen. Krèk ou tankou krèk ti poul k ap bat, bat, bat. Gade mwen menm, mwen menm ou konnen depi w di m bouzen ou fè m santi m fyè. Paske bouzen se sinyati m pitit. Kaka mesye. Premye masisi m wè k pa bon konsa wi mesye. Kyèt. Se tan sa tou mesye. Mike te di m yon bagay menn. Se yon ti dam ki renmen m, k ap fou pou mwen. Mwen konnen mwen menm deja m pa renmen fi. Oh oh. Mete l klè pitit, mete l klè di w pa renmen fi. Oh sa m pral di li pitit. Fò w kite mouvman madivin sa pitit. Ou pa ka avè l tou di w pa ka avè l. Kòman fè w ap la oh. Ban m di w pitit, m ap di l sa wi. Bay nou pa nan fote krèk pitit, ki bagay w ap fè m la hein? Kyèt. Mike te di m, m pa ka nan madivin. Sa vle di la, Flora li menm fò m ba l limit. Fò m di l, m pa gen sansasyon pou fi. Pa ki fòs m pral chache pou m di Flora m pa gen sansasyon pou fi an non. Imajine w yon moun renmen w konsa, yon moun ap mouri pou ou konsa, pou kanpe devan l, pou ap di l ou pa gen sansasyon pou fi. Bon, m pa ka nan madivin non. Flore, fò m di w m pa gen sansasyon pou fi cheri. M oblije di l sa wi. Kite m ale la. Kèt mesye! Ebyen ok ti frè. 200 pa nòmal sa, se sou bidjè sa m vin avè w la. Se ki bagay sa ankò? Ou al vin fè m enève de bagay sa a. Ah yo, sa w konnen menn? Kòmsi 100 pa nòmal mwen an menn. Kòmsi gen moun ki ka wè m ap fè l k ap jije m mal. Y ap jije w mal menm paske wout sa pa bon, direksyon an pa bon. Kòman yon nèg pou l ap viv, pou l pa wè kisa l renmen ankò, epi se gason? Shit! Vi sa a se yon vi de merd! Bon, kè. Bon, mwen menm, m pa ka wè mwen menm ki gason, e pou e gason ankò pou m al renmen. Pou jan fanm dous, jan Bondye kreye fanm nan li met yon ti bagay ladann ki fèl dous menn, e pou nèg la pa wè kisa pou lal pran ankò se gason pou lal, kèt mesye. Bon mwen m pa wè ki rezon ki pouse nèg sa yo al fè masisi menn. Kèt. Bon Bon mwen m pa kwè bagay sa map janm fèl nan vim non. Bagay yo rele masisi a, yon bèt m pa vle wè. Pou m ta fè masisi mwen m sèl si m ta mouri. Nèg la pa wè sa pou l al pran e gason. Shit. Vi sa fout nyè men. Bagay misye a boulvèse m tankou e mwen ki te nan plas sa wi. Antouka m pral kot Koumi pou m ka esplike l bagay sa.